Si w ap anvizaje ale Nikaragwa pou ka vwayaje pa vwa terès pou antre nan peyi Etazini ilegalman, tanpri, fè yon ti reflechi. VIP Info. Enfòmasyon enpòtan pou m pataje avèk ou. Si w ap anvizaje ale Nikaragwa pou ka vwayaje pa vwa terès pou antre nan peyi Etazini ilegalman, tanpri, fè yon ti reflechi. Vwayaj sa a pa sèten. Li koute anpil kòb epi li genyen anpil danje. N ap depòte tout moun yo kenbe k ap eseye antre ilegalman pa vwa terès nan peyi Etazini, epi moun sa yo p ap genyen dwa pou yo rantre nan peyi a pa mwayen legal yo ankò. Sitwayen ayisyen yo genyen lòt fason ki pi bon, ki genyen plis sekirite ak pi abòdab pou vwayaje pou ale nan peyi Etazini tankou pwogram CHNV Parole la, ke yo bay ti non pwogram Biden. Twòp moun fè vwayaj danjere sa, kote yo travèse plizyè peyi yo pa konnen. Epi se desepsyon k ap tann yo apre yo fin depanse tout ekonomi yo epi riske lavi yo. Raketè k ap fè trafik moun ilegal yo abize de migran yo menm jan vòlè yo fè sa. Twòp moun deja sibi zak agresyon ak vyolans seksyèl epi pèdi lavi yo. Nou pa ta renmen okenn nan bagay sa yo rive ou. Gen yon lòt pi bon opsyon ki disponib pou ou ak fanmi ou. Pou rive mwa dout la, anviwon 70 000 Ayisyen gentan apwouve pou rantre Ozetazini atravè pwogram CHNV a. Pwogram CHNV Parole la sekirite. Li fèt nan lòd, epi li gratis. Li pèmèt ou rete epi travay nan peyi Etazini legalman jiska 2 zan. Sèl sa ou bezwen se yon paspò ayisyen ki valab ak yon moun ki ap viv nan peyi Etazini ki genyen tout sòt estati legal ki kapab sponsorize ou. Sponsò sila ka yon zanmi, yon vwazen, yon manm fanmi ou, oswa menm yon òganizasyon. Pou plis enfòmasyon, vizite sit entènèt ki parèt sou ekran an. Tanpri, pran swen tèt ou ak moun ou renmen yo, epi byen gade pwogram Parole la. Se pi bon fason pou ou antre Ozetazini. Mèsi anpil.